Pou misye vyole 12 ti gason, gason ye wi. Yo ba w responsab yon sant. Timoun yo se lè y ap benyen yo, timoun yo ap di bouda yo ap fè yo mal. Epi, lè y ap mennen envestigasyon yo wè se misye ki kouche 12 jiska 13 ti gason nan sant lan wi. Misye n ap gade sou ekran se yon responsab sant lan wi. Hey hey! Bagay sa santi di wi menn. Bagay sa menm menm mwen menm m ap di nou sa gade chè de poul m pa gen. Pou gen kè. Paran yo, paran konfye timoun yo nan yon sant. Ti gason yo ye, yo nan laj 11, 10, 12 an. Pou fè siskola avè yo. Se lè y ap benyen timoun yo. Timoun yo ap di mouda yo ap fè yo mal. Timoun yo ap bay san. Timoun sa se lopital y ap oblije al avè yo la wi. Men malandren an, men ma sigwèl la wi. Misye penetre 12 jiska 13 ti gason nan sant lan wi. Si w nan siskole mèt la, ou pa oblije moutre moun ki pa nan siskole sa. Ou konnen, ou konnen ke ou gen gwoup de moun pou moutre sa. Misye, pou misye kapab fè sa, misye vin avèk jwèt. Misye vin avèk remot kontwòl yon fason pou l kapab kontwole timoun yo. Yo, wè, wè sa k ap pase nan peyi a la. Hein? Epi misye vivan toujou wi. Mwen menm m ta gen pitit mwen yon nèg fè sa. Ou mouri. Oh! Ti gason m ap leve, ti jèn jan m ap leve pou pran l. Paske l timoun li pa konn anyen. Li nan 10 an. 10 an la yon timoun konnen. Ou nan masigwèl, ou pran l, ou kouche l, ou vyole l. Ou vyole ti gason an. Ou vyole 12 jiska 13 ti gason. Se yo menm ki avwe sa ke yo fè siskole avè w chak swa ou pran yo. Ou al fè siskole avè yo. Timoun yo ap bay san. Mezanmi. Hein, eske se pa nan dènye tan n ap viv la? Men masigwèl la sou ekran an. Hein, m pral kite nou tande masigwèl la k ap pale paske yo arete l. Men eske nèg sa merite arete? M pral kite nou tande l. Apre sa tou, m ap kite nou avèk yon vwa Miskaden tou. Lavi Miskaden pa twò fasil. Se sa sèlman ke m ka di nou. Paske komisè a tèlman ap fè de seri de travay, li vin pa ka fè pèsòn konfyans. E gen yon vwa m ap kite nou tande, e m panse n ap gen plis enfòmasyon olye se mwen k al di nou. Ban m kite nou tande masigwèl la anvan, ki ta dwe pann sou plas piblik. Apre sa, Touswit nap tande Muscadin an. Tande. Pwoteksyon Minè, BPM, yon antite nan dcpj, arete Difrance Gamby pou prezime enplikasyon li nan plis pase yon dizèn ka vyòl li fè sou plizyè jenn ti gason ki gen 11 pou rive 17 lane. Gamby travay nan plizyè sant akèy pou timoun ki pi vilnerab yo nan kapital la, pami yo, Fanmi Kizito, e se nan enstitisyon sa yo li ta pral vyole plis pase 13 ti gason, selon ankèt biwo BPM lan. Konbyen timoun ou fè sa deja? 4 timoun. 4 timoun. Yo 4 timoun sa yo chak la gen 16 an? Non m pa konnen èske yo gen 16 an. Ki laj timoun sa yo? Yo ka nan 16, 15 an m pa konnen. Pou Gamby rive abize timoun yo, Li itilize divès estrateji, tankou ofri yo kado nan lide pou atenn objektif li. Tankou mwen menm, m ka achte 3 sandal, m fè yon moun kado yo. M ka achte savon an, m ka gen bagay paske m konn achte pa 3, m ka fè yon moun kado yo. Ou fè yo kado? Wi. Men se timoun ki konn Wi. Konn sèvi avè yo? Wi. Sèn seksyèl sa yo dewoule diferant fason, selon sa Gamby eksplike. Tankou m ka mande li pou l fè sa pou mwen, epi li fè l. M pa nan fè lanmou, ni bo, ni pran lòt plezi. Sèlman li nik antre l, epi annapre, fini. Kiyès ki penetre lòt? Yo menm ki m bay fè penetrasyon. Ou sot di nou talè ou penetre tou. Wi, mwen di w youn mwen te penetre. Sèn yo souvan dewoule nan chanm gason Gamby, kote timoun yo konn kite sant akèy la pou al rann li vizit lakay li, e se nan moman sa yo li konn pwofite poze aksyon li yo sou minè a. Kibò ou vyole timoun sa yo? Hein? Kibò ou vyole yo? Anndan lakay la. Anndan lakay ou? Kote ou jwenn timoun sa yo vyole a? Se kòmsi timoun ki ansanm avèk mwen. Ki konn vini lakay, men ki pa rete nan kay la. Malgre dokiman medikal yo revele nan tout sant dakèy Gamby Difrance travay ke li abize timoun yo seksyèlman, prezime vyolè a fè konnen aksyon li poze yo pa gen anyen pou wè ak ka vyòl. Timoun yo se jis, se pa vyole. Vyòl se tankou lè w fè kadejak sou yon moun, se pa kadejak m fè sou yo. Se jis m mande yo, yo ban m aksè. Yo mande yo pou yo fè l avè m, yo fè l avè m. Konbyen timoun ou vyole nan site a? 3. Kòman? 3. Gaby Difrance voye yon mesaj bay tout prezime vyolè yo k ap komèt zak seksyèl sou moun, espesyalman sou timoun yo. Tout moun k ap vyole timoun yo, pou yo pran konsyans,